pa konnen yon bagay yo dwe akoute. Si m rete nan zòn nan, m sipoze rekonèt nèg la? Si w vle rekonèt, si w vle fè, fò w di m kote l abite. Kòman madanm Ketty ye menm? Tout moun anfòm wi. Ok. Monchè, depi avè m ap rele w menm m pa ka jwenn ou. Sa k te pase telefòn ou an? Monchè, telefòn mwen an, entènèt mwen te vin pa bon, se sa k fè. Men m rezoud sa wi. Men, men sa m te vle di w menm. Sa k te rive avè patnè a menm dènyèman menm? Ki te vle fè aksyon sa a menm? An palan de ki patnè? Patnè anba, patnè anba, pi ba shopping nan. Patnè te byen prese menm, nou te gon bagay nou t ap akonpli men nou pa t ka pale avè l. Ah, ok, ok. Non, misye ban m manti nèg. Ou konnen, m gon nèg m bezwen ki rele Atiti. Ah wi, nèg nou an. M bezwen misye, kounye a m wè misye, m di, yo, ou rekonèt yon patnè ki rele Apitou, misye di li pa konèt li, m rale telefòn mwen, m moutre misye foto. Li di m wi, li wè Apitou. Sou chita sou plas la, li fè m leve kouri, bay m ta leve tou, lè m rive sou plas la, m pa wè misye. Yo, m fè tès misye, nèg. Monchè, nan lè m ap kanpe pale avè w, depi lè m wè, depi lè m wè m ap rele w pou w pale avè m, ou prese a, m gentan wè se yon aksyon konsa w sot fè. M fè tès misye paske misye pa ban m manti, fè m kouri, fè m manke tonbe, nèg. M fè tès misye, nèg. M konprann. Men ou konnen nou toulède bezwen Pitou. E nan peyi nou ap viv, se pa t konsa pou te aji menm. Paske tout mwen. Ok. Ok. Ah, n ap kale w, cheri. Sa t ap fèt la, cheri? Kounye a, nou pral sou plas sa. Nou pral sou plas? Nou pral sou. M ap mennen w anba, cheri. Nou pral pran ti aleken. Ok. Men nou pral sou plas anvan. Nou pral sou plas anvan. Ou fè m bouke. Se vre? Wi. Fò ti. Non, nan ki plas? M pa renmen nèg konsa, misye banm manti fè m ap leve kouri nèg. Monchè, se aletranje ou ye, tout kwen yo gen kamera, ou pa sipoze aji konsa. Menm si misye ba w manti, e nou tout ki dèyè misye, paske. Yo, bon m di w wè, materyèl la sou mwen la. M pa konnen si w vle wè l. Non, nou nan lari monchè, aprè midi materyèl la sou mwen la. Nou al tcheke wè sa. Wè, wè epe sa m ba ou an? Wi. W ap fè nan anlè pou ede m chèche yon pito. Non, m ap jere sa paske misye te fè m fè yon ras kouri deja. Yo nèg, e fò m jwenn misye pou m fè tèt misye kanmenm. L ap enpòtan, l ap enpòtan. M ap fè anwo isit. E yo, ban m di w yon bagay. Wè, bòkò a nèg ki ban m manti a. Bòkò a di m konsa ke l ap restore liv la pou mwen. Si misye pa fè travay la byen, m ap fè tèt misye, nèg. Monchè. M ap fè tèt misye, nèg. Bòkò a se yon bòkò m konnen trè byen. Ou wè nèg Leyogàn sa yo, se nèg yo ki pa jwe. Se kèk bagay, yon kèk bagay li pran nan liv la. Paske m konnen bòkò a t ap ba w sèvis la sou liv la, men paske m konnen l deja. Non, si misye, si bòkò a pa, ou wè sa k pase deja? M ap fè tèt bòkò a pi mal. Non, non, non. Men sa n ap fè, m konnen nèg Leyogàn yo pa jwe, n ap mete siveyans pou n chèche jwenn misye. Mwen fè isi mwen, m ap fè isi mwen. N ap pale, n ap pale. Mete w sou sa menm, mete w sou sa menm, fò n pa gade. Epi anan men w nèg. N ap fè travay nou. Kòm ou fèk vini nan inivèsite, ou vini e etidye ou vini etidye, ou konprann? Aprè sa m gen pou m mennen w sou bèl plas, bèl kote. Ou konnen Brezil la gen anpil bèl kote. M ta renmen, m ta renmen konnen yo. Mennen w kote yo. Pou n al vizite de seri de bagay tou, ou konprann? Papa m wè w te panse yon pakèt bagay, men w mete m bèl, ou mete m pre. Sa fè m plezi anpil. Mil mèsi. Ok. Èske w ap voye m yen jan? Ah, anfòm. Apre sa, pran manmi, ou pran nouvèl manmi e Rolando? Wi, m pran nouvèl manmi. Pale avè l? Wi. Sa fè m plezi. Ok. Manmi pa mi Miami. E li Ayiti, m ap di Miami. Manman w? Manman Ayiti. Ok, ok. M gen pou m fè w tande l. Bon, sa m fè w pale avè l. Manman m si tèlman move. Se vre? Se l konnen w gen renmen la? Wi, se l konnen m gen mennaj. Pa bon pou mwen non. Ah, nou konn jan n ap jere sa depi w renmen. Ou si w renmen m vre? Wi, m renmen w. E ou menm? Ah, m renmen w depi w wè m fè a. Pou sa w di m, pou sa w fè m. Ok. Ban m poze yon kesyon. E si manman m ta vin nye m pou ou? W ap toujou ansanm avè m? M ap toujou kenbe jan sa te ye. Ok. M konte sou ou. M dakò, pa gen pwoblèm. Ok. E w ap di. Yo! Hey! Balo. Yeah. Bonswa. Bonswa. E, ou pa konèt yon patnè ki rele Jean Pitou? Kòman w parèt sou mwen la frè? Ou pa konèt yon nèg ki rele Jean Pitou? Non, mwen pa rekonèt misye a non. Nan zòn nan w rete, ki fè w pa konnen misye? Si m rete nan zòn nan, m sipoze rekonèt nèg la? Wi, ou sipoze rekonèt misye nan zòn nan w rete. M bezwen misye. M ap chèche misye la. E m di w mwen pa rekonèt moun nan patnè pa m. Yo, ou vle m fè w di m kote Jean Pitou rete? W ap bat mwen. Deplase la! M pa rekonèt nèg la. Deplase devan m, papa. Deplase devan m. Kote m ta jwenn Jean Pitou mesye? M sonje m gen nimewo misye. Kèt. Ban m gade si m jwenn nimewo misye non. Jean Pitou. Kèt, m pa jwenn misye. Kot m ap jwenn misye mesye? Jan m wè nèg sa ap bay la mesye, li ka e dè misye li ye pou l detwi misye non mesye. Jan misye patnè pa m, bon zanmi m men, nèg la bwè ansanm, gen de lè ou wè nèg la bwè ansanm avèk nèg la, se pa zanmi li ye vre men. Gad yon lavi men. Al chèche misye men, fò m gad kote misye ye men. Pase bay sa men, men nèg la manke tiye m men. Fò m chèche misye. Misye ye menm te bezwen misye. Kèt, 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 kèt. Misye ka nan, kèt, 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 kèt. Li ka sou plas la wi. Pase la, pase la. Fò m pase la pito. Misye sou plas la kanmenm. Fò m al tcheke misye. Fò m al tcheke. Oh, oh! Ou ta chèche wi, men. Sa w fè la men? Kouman w ateri la men? Nèg anfòm, nèg anfòm wi men. Kouman w ateri la? Monchè, m tèlman depi maten, m ap pwomennen la men pou m jwenn ou m pa kapab. Sa k pase menm? Monchè, sa pou m di w la, kòm m akonpanye, ke n ale de pa la, m vini, ok? Ok. Paske m ap chèche w depi maten. E demwazèl la menm m t ap pale w la, se bon patnè pa m. Oh, bonswa demwazèl, kòman w ye? Anfòm, e ou menm? Mezanmi, m anfòm, gras a Dye. Oh, e biblo sa a menm? Biblo a, m t ap pale w la menm. Jezi papa! Gen bagay nan men w wi, men. Men nou pral pale, gon bagay pou di m. Cheri, w ap fè yon ti kanpe tann mwen la, eskize. Men ok, dakò. Fè yon ti kanpe tann mwen. Monchè, pale, pa pale. Pale, pale, pale. Si w te ka wè kòman kè m ye la menm, m pa ka sipòte menm. Bagay la tèlman rèd. Sa w gen? Freo pa m, sa m te kapab di w, paske se rankontre m te rankontre, nou vin zanmi. Men, ranje pye w tande frè m. Ranje pye w. Paske mwen, m jwenn avèk yon nèg k ap mande m pou anpi tou. Waw! Misye gen zam sou li, frè m. Sa k rete pou misye te ka tire m nan, li pa antre. Se gras Bondye ki mete m deyò, m tèlman kouri, m bouke menm. Depi maten m t ap chèche w. M ap rele sou telefòn, m pa ka jwenn ou. Ou konn misye byen, ki pèmisyon m pa an afè, monchè. Se yon patnè gwo pou, monchè, ayayay. Vant misye tèlman gwo. Depi sou karaktè nèg la menn, kat chapo devan dèyè menn. Misye patnè m li ye tou wi menn. Sa ki yon wè misye ye? Patnè w. Monchè, sa se te gen m di w frè m. Pito m ale. Sèl sa m te ka di w, pridan frè m. Pridan. Ok, pa gen pwoblèm. Mèsi anpil menn. M ap mete m sou pye, m ap mete m sou pye kounya. E kòm avè demwazèl la la menn, li ta fè pou mennen sou plas la la menn. Oh, e m pap ka rete jan w di m nan vre menn. E se patnè sa m t ap di w la menn. E ki gen liv, ki gen espri a pou pran fi a menn. Se wè m t ap esplike w la menn. Se misye ki te prete m liv la, m pran tout espri anndan liv la menn ki fè vin gen fanm nan kounya. Kounya m remèt misye liv la, liv la genlè pa gen anyen ladan l. Kounya la misye genlè gen kèk remò paske m te fè yon diskisyon avè l, te gen liv la pou l al nan mouda pou l al dèyè yon fi. Kounya la liv la pa gen anyen ladan l, kounya la misye genlè pou sa misye ap chache m konsa menn. Misye pa jwenn mwen monchè. Misye ap pede rele m, m met telefòn misye sou lis nwa wi. Men, freo pa m, ou konnen mwen menm, ou konnen kanmenm ou esplike m, men monchè, gen de bagay fòk ou pa fè yo tou, paske patnè toujou rete patnè. Mwen paske pou fason ke ou ye ansanm avèk mwen, monchè, m di, tanke nèg la e detwi lavi w, ban m gentan mete w okouran, monchè, ranje pye w. Sa se. Men respè pou granmoun. Bon, mwen kout demwazèl la, pa gen danje. Pa gen, bon, mèsi, mete m sou pye m wi. M ale, wi, men. Ok, mèsi anpil. Yeah, respè. Dakò. E nou p ap ka rete. M pral regle yon bagay pou misye. Bon, sa mwen di la, trè ijan. E al chanje w. E m pral chanje nou, mete lòt rad sou mwen. E pou m ka pase pran w. E pou m ka mennen w lòt kote. M pral fè w lòt ti vizit. Sou lòt bèl kote, bèl plas. Pou m tou de bagay konsa tou nou pral nan ba tou. E pou m ka ba w yon ti ale ke nou wè m te di w la. Tande? Ok. Sa va, m al mete w tou pi devan, tande cheri. Dakò. Aprè sa m ka jwenn misye, m al regle yon bagay pou li. Oh oh manmi, bon jan sa t pi rèd la, Jana pa peye lekòl la, paske l te di m ou voye kòb lekòl la. Jana pa peye lekòl, li mennen nèg la nan babè, al fè cheve l, tout kote, se tèt chaje manmi. Ebyen ok, m pral eseye rele Diana pou m pale ansanm avè li, pou m konnen sa l fè a, poukisa l fè l. M pral rele l ok. Alo kouz. Ay kouz kòman w ye? Anfòm e ou menm, m pa tande w lontan wi. Mwen byen chere, nou pa tande vre non konnen mwen on ti jan okipe avè lekòl la, avè travay la, se sa fè nou pa tande. Ok ok. Kòman sa ye menm? Trè byen, trè byen gras a Dye. M pa ka tann pou w vini. E vre? Ebyen ou konnen m ap Ok, ou konnen m ap fin avèk afè lekòl la avan. Paske manman m t ap pale avè m, li di l ap fè tout mwayen posib pou l antre m. Pou n al enjoy nou pral moutre w zòn yo kote ki bèl ou konprann. Ok ou konnen map fin avèk afè lekòl la avan. Wi wi etid la enpòtan wi. Tèt chaje, apre sa kòman lòt moun yo ye kouz? Tout moun anfòm gras a Dye, e bò kote paw? Wi, sa fè lontan nou pa tande. Ebyen ok kouzin, pa gen pwoblèm, n a pale yon lòt lè, m te byen kontan tande w. Ebyen ok, toujou pale avèk manman m pou l enterese plis.